Piga nou okipe nou de sa moun ap pale de nou. Ay, depi w egziste, fò toujou jwenn moun pale de ou. Depi ke ou vivan, ou poko mouri, fòk ou jwenn moun pale de ou. Se pa tout moun k ap renmen w. Se pa tout moun k ap renmen w. Menm lè ou ta wè yon moun, li pran pòz li zanmi w, zanmi zanmi w, li pa zanmi w vre. Meyè zanmi w lan se Jezi de Nazarèt. Menm fanmi w pa zanmi w. Pafwa gen de kote Bondye pran ou pou l rive, pou l pase ansanm avèk ou. Fòk ou pran desepsyon nan lavi. Fòk ou pase tray. Lè w ap pase sa yo, se leson w ap pran. Piga w dekouraje nan wout lan. Paske nan move lavi ke w ap pase a, se la Bondye li menm li pral leve ou. Se la ke l pral leve ou. Se sa k fè piga nou dekouraje nan soufrans yo. Piga nou dekouraje nan move moman difisil yo. Gade moman difisil frè m avèk sè m yo Ayiti ap andire. Y ap pase anpil moman difisil, moman grangou, tout bank fèmen. Men Bondye li menm ki gran nan amou ni nan fidelite li, nou di Bondye mèsi, paske Bondye p ap kite Ayiti jan l ye a. Ayiti, sa ka rive Bondye kite sa ap pase konsa, men Ayiti rive nan moman kote Bondye li menm l ap delivre Ayiti. Paske menm Bondye ki Etazini, menm Bondye ki o Kanada, menm Bondye ki an Frans lan, menm Bondye ki nan tout lòt peyi k ap byen fonksyone yo, se pa byen fonksyone paske e lemond antye ki boulvèse, gen yon peyi ki ka meyè ke Ayiti pou sa ke nou ap fè, paske nou menm Ayisyen tout sa ke nou fè ki mal nou afiche yo sou rezo sosyo yo, se sa ki koz tou etranje yo itilize sa ke nou pibliye yo, yo itilize yo pou yo kapab joure nou avè yo. Pafwa menm moun w ap travay avè l la, etranje a, l ap pale w de Ayisyen parèy ou, l ap pale mal de sa. E li wè sa ke l ap di an, ou menm ou pa ka demanti li. E tout jounen yo sou rezo sosyal yo, y ap gade sa ke Ayisyen. Paske Ayisyen tout sa l fè ki mal li pibliye l, men sa l fè ki bon an li sere l yon kote li p ap pibliye l. Tout sa l fè ki mal li pibliye l. Mezanmi an nou rete nan lapriyè, pa gen anyen Bondye pa ka fè. An nou rete nan lapriyè, ke Bondye kapab beni nou.